E poukisa jenès la nan komisarya Toussaint Louverture, kote ke nou sot konstate e distribisyon ki ta pral fèt nan Gonayiv, dispatching ki ta pral fèt nan Gonayiv, e kote ke zam, bal sa yo nou sot ap gade la yo, e kote ke se polisye e Gonayiv yo ki dekonsè avèk sèvis entèlijans yo pèmèt ke yo pwosede avèk minisyon sa yo. E minisyon sa yo ta pral 2 kote. Gen youn ki ta prale di kote de Gwomòn, e pou al jwenn Bwadòm, nèg Bwadòm yo, e gen yon lòt kantite katouch ki ta pral jwenn nèg Kokorat San Rasyon nan Lestè. Malerezman, farin nan pa vin nan menm sak, kòm m abitye di nou l deja. Ebyen, mwen menm, pandan n ap fè plan pou n anlve m, pou nou, sou kadav mwen, paske nou pa gen, nou menm avè nèg ki anfas mwen politikman yo, nou pa gen misyon pou n tire m, pou n lage kadav mwen nan lari, nou gen misyon pou nou di pòte dispari, pou nou pran m pòte dispari. Donk, malerezman, nan bounda nou rèd, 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 san pran souf. Bwat de mitan pa jenès la, komisarya Toussaint Louverture. Bon bagay. Ti mesye peyi yo, m salye nou, paske nou konnen m renmen nou anpil. Idmo, Gonayiv mwen yo, m renmen nou anpil. I love you.